M ap salye tout moun kare. Mwen, bagay la pase a 2 zè 30 konsa. Bon, lè m soti nan komisarya a, kè m t ap bat fò avèk lestomak mwen ki te vle kraze. M te santi fòk, se te la m te di komisè a sa tou, fòk m t al lopital. Ok. M te kouri Kanapevè an ijans. Donk tout dèzòm se te. M pa t gen chans pou m fè okenn pale sou sa epi m pa t kapab tou. Ok. E lè m pale, lè m rete m ap imajine sa k pase a, m wè poko gen moun ki konn anyen. Epi, kòm mwen konprann se yon bagay wotman politik ki rive a, mwen vin di fòk mwen fè yon rekil. Prefere m peche pa omisyon olye ke m peche pa aksyon. Fè ke m kouri al pale, kite m konprann pi byen toujou sa k pase a. Donk, lè m pale avèk yon jounalis tou, se Valery Numa, epi li di m genlè gen yon brakaj yo wè yo fè nan Biblen, yo mete yon machin, yo di se yon Prado, èske se yon Prado m genyen? Ta sanble se bagay sa, paske moun pa wè ki moun vrèman vre. Epi m di, bon, m pa t la, m pa konnen, m pa konn si gen moun ki te filme l, li posib, se nan lari sa te pase. Li voye l ban mwen, depi lè m gade, men pa gen moun ki ka wè yo vre. Epi, moun yo pa konn si se mwen menm, bagay sa ap sikile sou rezo sosyal. E se mwen menm. E depi la, mwen menm, m fè yon ti analiz, ti mirak, jan Ayisyen renmen jounalis, pou moun nan just ap filme nan yon kote lapolis ankadre, san men l p ap souke, san se pa an kachèt, epi li pa menm di anyen menm, li just filme de lwen, epi yo filme pou moun pa parèt tou, pou moun pa wè ki moun. Sa vle di ou panse se yon setup? Se yon bagay ki byen planifye, paske menm filme a, se pa yon filme konsa. Paske pou jan lapolis ankadre la, pou yon moun ta filme tèlman gen kè sote, fòk li t ap veye pou yo pa wè l, ou konprann? Donk, lè sa, li t ap fè yon bese, li fè yon kanpe, li t ap souke. Men an sab, l ap souke e li pa devan. Men m ka konprann ke li pa t ka rive devan paske li gen dwa rete lwen, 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 lwen. M ap mande si se yon telefòn ki pran l kanmenm. E se sa k anpeche moun yo wè ke se mwen menm. Paske yo just wè lapolis ankadre, yo pa wè anyen, bagay la ap sikile pandan lontan. E yo di m nouvèl ki soti fè ke yo brake, kout zam t ap tire an piblik ant lapolis avèk kidnapè, bagay konsa. Donk popilasyon an pa janm enfòme. E mwen ale sou komisarya. Donk ki sa k pase? Lè m te sou yon chantye, epi m gen lòt mesye m yo ki soti nan lòt machin. Epi Sena di m konsa ke paske m te bay anpil presyon pou plak mwen, epi gen Berlin ki di m, malgre yo di ke te ekri sou fowòm nan, m pa t wè sa, men Sena menm te rele m, te di m ke yo fè tout, yo voye tout bagay, asirans, plak, tout bagay, tout bagay regle. Epi m di, bon, polisye m nan yo pral inyore mwen, yo ka kenbe li. Epi m ta pral chèche timoun mwen, m di youn nan mesye kominikasyon m nan, kite m tou rive, m p ap desann, m ap voye w al pran l pou mwen. Epi, pandan mwen sou wout la, m ap woule, m t ap pale avèk yon moun, yon atè entènasyonal. Epi m santi gon yon bloke k fèt, epi m wè polisye anba. M gade, m wè polisye anba, men byen lwen. Epi m wè yo kanpe tout machin, epi m kanpe tou. M kontinye pale, m chita sou volan an. Epi m wè y ap avanse devan. Epi jan m wè y ap avanse devan, m di genlè se bò kote m y ap vini. Depi aprè de 10 mèt konsa, kòm vit machin mwen an filme, e jan m wè nèg yo pwente sou mwen an, e m santi se de gwoup moun ki t ap tann, oubyen yo t ap tann yon machin konsa, e m pa konn ki deksterite polisye a li ka pran presyon l tire, oubyen se mwen menm menm yo vin chèche. Epi m di, latitid a tenir, bon, malgre vit mwen fime, malgre m gen jewofa, m desann de vit devan yo. Men gen polisye an inifòm. An inifòm. M di m pa menm tann yo rive, depi a 10 mèt mwen desann vit la pou yo wè ke se mwen. E lè m desann vit la, yo parèt sou kote m, y ap brake zam sou mwen. Epi m desann vit la, m di se senatè Kedler Augustin, chèf la. Se pa okipe menm. Yo di m desann vit dèyè a. Wi, se Senatè Tedler Augustin. Misye di m ou pa gen anpil tan pou fè sa. Bon, lè m vin gade sitiyasyon peyi a, m di, m gen zam dèyè a, m desann vit la. Lè m desann vit la, li fè m mete de men m anlè avèk Wilmano. Epi, m di, o, bon, m di w se senatè Kedler Augustin. Chak fwa m di senatè Kedler Augustin, sa plis enève l, sa pa ka pwoteje l. Epi, aprè sa, l di m desann machin nan. M di, o, pou m desann, met pye m atè a? Konbyen nèg yo te ye? A, m pa konnen, paske gen plizyè ki vin devan m, e yo kanpe machin, tout moun kanpe sou de ran, tout machin kanpe anba, machin kanpe anwo, moun, se yon sèn doperasyon, moun pa kapab vini, m pa konn ki kantite ki te anba, m pa konnen. Ok. Ok. Yo te anpil. Donk, koulye a, epi misye di m, e, desann. M desann machin nan. Mwen raple misye ankò, m di, wa sonje m di w ke se senatè Kedler Augustin. Epi, misye di m, kouche atè a. M di misye pou m kouche atè a. Misye di m, ou pa gen anpil tan pou fè sa. M fè yon reflechi. M di, pito m mouri, m p ap kouche atè a. Aprè sa, m di bon, pito m obeyi paske m pa konn si se bon polisye, m pa konn si se moun yo vin touye m, m pa konn ki moun yo ye vrèman vre. Kite m kouche, paske tout moun ap gade. M reziye m, mwen kouche. Epi misye mete bòt li sou tèt mwen. Kòmsi misye met pye sou tèt. Sou tèt mwen, aprè sa, l mete l sou do m, sou lestomak mwen, l ap peze l. A chak enstan m ap eseye, lestomak m ap fè m mal, m di m pa ka pale. Pou m di misye, kòmsi w pa konn senatè Kedler Augustin? Epi aprè sa, yo fin kite m atè a, yo peze m, yo fouye machin nan. Epi nèg yo di, yo jwenn zam wi nan machin li. Epi m di, men se yon senatè m ye. Epi yo di m w ap konnen. Epi aprè sa, nèg yo di, bon, n ap pral avè w. Epi yo chèche menòt. Yo pa vin ak menòt, yo vin avèk yon fòm de fil kouran. Yo mare m, epi yo mete pye sou mwen. Aprè sa, yo leve m, yo pran m, yo baskile m nan machin nan, vòltije m. Epi lè m nan machin nan, se yon nèg san inifòm avèk yon mayo blan, se li ki vin kondwi machin nan. Epi a chak enstan, m ap di mesye, kòmsi pa gen youn nan nou la ak mwen, menm senatè Kedler Augustin, pou nou di nou pa rekonèt mwen. Bon, depi m di senatè Augustin an menm, bon, e sa k enève misye. Misye ban m plizyè kout pwen nan lestomak. Men tout sa w ap pale la, senatè, tout sa w ap di la, se yon sèl polisye k ap fè w sa. On sèl, on sèl, on sèl. Lòt nèg yo, yo kenbe, yo fè kouvèti, yo ankadre m ak zam, men se sèl sa ki ap pale, entelektyèl. M pa menm. Wi, n ap swiv. Non, lòt yo, m pa menm ka konn anyen de yo. M konnen te gen anpil, men m pa konn anyen de yo. Se sèl sa ki avè m nan, ki fè m fè sa. E pa de, twa polisye, se pa kat. Epi, chofè a koulye a, bon, lè misye wè m a chak enstan m ap raple ke m se senatè, e m vin remake m vin pa ka kenbe ankò, souf mwen m santi kou yo fè m nan lestomak. Paske m sot fè, m te sot malad anpil, m sot fè andoskopi, m fè pakèt tan malad. M santi m pa gen fòs pou m kenbe kou a ankò. Epi m di, bon, de men m mare, m pa ka fè anyen. M te ka mouri nan batay, men de men m mare. Donk, koulye a, m di, bon, kite m pa di m senatè ankò, paske chak fwa m di sa, sa revòlte misye. Epi koulye a, lè li pran m, li fouye machin nan, kote pyès ou? M di l dousman devan machin nan. Li chèche, l gade. Epi kounye a, li pran tèt mwen, frape l, li desann pou m pa gade lari a, pou li fè kòm m pa ka deplase pou kò m. Li rale m sovajman, bese tèt mwen anba chèz la pou m pa wè kote y ap pase avè m. Se lè sa a m di a bon, bon kounye a m mouri, sa a se yon kidnaping. 2 zè 30 de laprèmidi. Wi, sa a se yon kidnaping. Koulye a, lè m gade m wè yo fè m bese tèt mwen pou m pa wè kote m ap pase. Bon, epi m priye. M rete m ap priye nan machin nan. Epi, m ap prale, m pa wè anyen, men de tanzantan m fè yon ti ouvè je, m gade si y ap fè m anraje avèk mwen, ki kote y ap pral avè m. Bon, kòm machin nan ap woule, epi m vin fè yon kalkil, m di, bon, si se nèg yo voye pou touye m, oubyen si se kidnapin, yo pral mande lajan, pou jan misye ap bat mwen la, ap maltrete m, misye pa vle wè m. Se pa bagay polisye k ap rezoud la menm, y ap touye m kanmenm, yo p ap kite m an vi. Epi m di, m bezwen, m swete ke se polisye yo ye tout bon. Yo ta mennen m nan komisarya. Epi m bezwen sispèk si yo polisye tout bon vre, m di a fòk mwen fè yon pwovoke yo ankò. Epi m di, bon mesye, pou jan m defann lapolis la, mesye, pou se mwen menm pou n ap maltrete konsa. Epi chofè a di, senatè w ye? Epi m di, wi. Senatè ki kote w ye? Nòdwès. Li di, senatè an fonksyon w ye? Epi m di, wi, m se senatè an fonksyon. Chak sa m di, m panse l delivre m, se antrave l antrave m. Gen lè bay senatè an fonksyon an pa t fè nèg yo plezi. E yo mare m, epi m santi chofè a vin yon ti jan vin kòmsi li yon ti jan pa t ap chofe, li tankou l vle regrèt. Epi bon, li pa gad anyen, kòm li pa t gen inifòm sou li. Epi misye di m, gen lè se pipi w pipi sou ou la. Apa pantalon w mouye lè m ap desann. Wi. M di m pa kwè non, gen lè e dlo k tonbe sou mwen. Epi misye di kote pou m desann. Misye li menm li ede m desann lè nou fin rive a. Bon, m pa konn se paske yo wè m rive lè m gade, m wè se devan yon kay ble e blan. Epi m di bon, kounye a m sove. Gen lè e polisye yo ye. Epi yo desann avèk mwen nan komisarya a. Donk m pèdi kontwòl, m pa konn ki kote m ye. Lè m rive, yo mennen m mare devan chèf de pòs la. Epi mwen di, kote DG, kote Rameau? Nou ka fè m pale avèk li? Epi gen de ki di, pa okipe misye anba betiz l ap pase nou. Misye konnen byen pwòp ki kot biwo Rameau ye. Li konn ki kote l abitye pale ak Rameau. A tout tan l ap al bwè kafe ak Rameau. Lè w fin konn kot Rameau ye, lè w konn vin kote l. Bon, kounye a m di kèt pito m pa site non Rameau a. Chak sa m di m pa bon. Di m senatè m pa bon. Mande pou DG Rameau m pa bon. Koulye a m di, apre sa m di chèf de pòs la, koulye a ou wè se senatè Kedler Augustin. Li mande m kòman m rele senatè Kedler Augustin. Misye frekan. Epi gen yon polisye an sivil. Vini di, e sa m wè tou, m wè son moun mwen rekonèt. Senatè Kedler Augustin. Epi misye vini, li mare m. M ap di zanmi sa a mèsi, li demare m. Li demare m, li fè m chita. Epi aprè sa, m di, bon, koulye a nou wè se senatè Kedler Augustin, mesye, kisa n ap di? Misye di m pou gen kote m ye la, se mennen yo mennen ban mwen, l ap tann. Menm nèg la vini, li di, nou jwenn, misye te gen yon zam nan machin, li te gen yon galil nan machin li. Nou jwenn misye avèk zam sou wout la. Nèg, bon, misye mande poukisa li gen zam nan machin li. Epi l di ok. Epi, li ale, li bay afè mwen, epi li deplase, epi m wè Wilma, nèg ki t avè m nan la, epi m fè yon ti tan rete. Bon, m kòmanse santi yon doulè nan lestomak mwen. Kè m ap bat fò, m kòmanse wè m pa. Antretan, moun ki t avè w la, yo tou mete l nan machin nan? Wi, yo tout, yo mete ale, yo ale avè l, pa nan menm machin avèk mwen, y al avè l nan yon lòt machin, m pa konn kote yo te avè l, se lè m te nan komisarya. Yon polisye oubyen chofè sivil? Se yon nèg nan kominikasyon. Kominikasyon, ok. Se lè m rive anndan an, m wè l anndan an. M pa konn, m mande l kote l te fè, li di yo t al avè l, yo bande zye li, y al avè l nan lòt machin nan. M di yo, o, yon sèl bagay li di m, di nèg yo, se yon senatè k nonmen nou an, e li di m gen youn nan nèg yo ki pa t dakò. Gen youn nan nèg yo ki di, mesye, m pa wè pou ki rezon nou fè tout bagay sa a la non, mesye. Epi, li di se aprè l vin se yon senatè k nonmen nou an, mesye. Epi koulye a, mwen di, bon, koulye a mwen gen kè mwen k ap fè m mal, m santi souf mwen ap koupe, fòk m ta wè medsen vit. E sa w di w ap fè, m a prale. Misye di m non, se pa li menm l ap tann, li gade w wè. Ou wè m pa t fè kont avèk mesye yo lòt bò a, men la a, m di w m a prale, m p ap rete. Paske m santi fòk m al wè medsen. Misye di m pou byen, si yo vin pran pyès yo la, ou wè yo sot pran l la, y ap tann chèf la, se lòd l ap tann. Epi m di bon, li menm se sou pòs li ye vrèman vre, pa gen anyen m ka di. Aprè sa, m mande telefòn pou m eseye rele kèk moun, yo te pran telefòn mwen, m pa ka rele pèsòn moun. Veritableman. Epi, m te di yon moun, m di rele DG Nòmi Rameau pou mwen. Se sa, m di Wilmano, fè yon moun rele di pou fè DG Rameau konnen ke se konsa k pase. M di fè prezidan Sildor konn sa tou. Epi, aprè yon ti tan, m wè komisè a desann. Komisè a di kote senatè a. Epi mwen di, epi yo di men mwen, epi fè nèg yo debare l antre. Senatè, sa k pase konsa? Li pran m, li anbrase m, epi m al nan biwo li. Epi misye montre m li vrèman dezole. Li di m li pa gen mo pou l eskize m. Li pa menm ka jwenn mo pou l pale. Sa k pase konsa? Epi m di, men sa k pase? Li di m, ou pa idantifye w? Mwen di, wi, mwen idantifye m. Li met de men l nan tèt. Pandan l met de men l nan tèt, epi li di m li pa nòmal. Epi li di, monchè, sa k pase? Yo te ka tire m menm. Paske gen yon machin konsa, gen alèt sou li. Machin sa a, ki fè pa mwen de, bon, m pa konn si m gen dwa bay yo, sa l te di m yo. Ou mèt pale paske nou gentan bay enfòmasyon deja. Pa mwen de 7, pa mwen, bon, kòm pa mwen de 7 kidnaping. Kidnaping deja, menm jan. Machin sa a fè. E donk, gen menm de bagay ki pase, m di bon, m di monchè, ou konn tanperaman m, se sa k fè mwen menm tou, an jeneral, m pa janm M anvi montre m chèf, ni al nan altèkasyon, m konprann travay lapolis. Tout tan nèg yo maltrete m fè m desann nan, m potko janm bagay. Paske pou mwen, lè yon polisye ap fè sa yo tou, gen dwa se pou yo pwoteje m. M di, misye di non m konn ki moun ou ye, m ap swiv ou byen ou pa nèg k ap al nan dezòd oubyen vyolan, ou pa t ap al nan bagay konsa. Epi m di, monchè, se pa nèg yo k di m idantifye m non. Se mwen menm depi y ap vini, pou jan m wè yo detèmine a, pou m pa ba yo dout, mwen desann vit mwen. E m di yo se senatè Kedler Augustin. Men chak fwa m di se senatè Kedler Augustin, sa fè m te ka pran plis kou. Misye di m li pa konn kòman pou l di m eskize pou sa k pase a, l ap al trè di avèk mesye yo, ke kòm li wè m ap soufri, ke mwen vle al wè medsen, si m vle li voye yon patwouy ansanm avèk mwen, oubyen pou m kouri al regle bagay medsen an, l a regle lòt bagay aprè. M di m pa ka rete paske m santi kè m vle bloke. M prèske m pa ka chita, m pa ka kanpe. Nou mande Ti Mako pou idantifye radyo a silvouplè. E kiyès? Nou mèt kontinye pale. Wi, epi koulye a, mwen ale, epi m ale lopital Kanapevè. M te gentan pale avèk prezidan Sildor pandan m nan biwo li. Li te ban mwen telefòn mwen an, li remèt mwen zam, li remèt mwen tout afè mwen, li ban mwen kle machin mwen. Epi m soti, m pran Wilmano, epi li fè yon patwouy akonpanye m lakay mwen. Epi pa lasuit, m te gen konprime pou m te bwè, m bwè yo. Epi m di lopital. Epi Sildor di m li gentan sou wout, l ap rive. M di non, se Kanapevè m prale. Epi li di l ap tou kase koub l al Kanapevè. Epi l al tann mwen Kanapevè. Epi lè m rive, mwen admi nan ijans. Yo fè radyografi, yo fè tès, yo ban m piki pou doulè. Epi mwen vin nan pita. Se lè sa a m ap reflechi. Jan m wè bagay la, m pa vle kouri al pale rapid. 1, m pa t ka pale. paske m pa t gen fòs nan lestomak. Dezyèmman, politikman, mwen panse fòk mwen te pran un peu de recul pou m konprann pi byen sa k pase a. Men ke kounye a, kòm ou pran rekil la, kòm ou pran rekil la, bagay la fin pase kounye a ou ka pale, paske sou fowòm senatè yo di w ou lage yon bagay, E ou te di m tou yè ke ou santi gen yon men kache dèyè l. Comment est-ce que tu as interprété ce qui s'est passé hier? Sa k pase a se yon tantativ dasasina, yon ak politik wotman òkestre, planifye. Se pa yon ti bagay senp ke l ye la. Se yon gran batay politik k ap fèt la, ki mande anpil rekil. Youn nan bagay ki fè m pa t ka pale, mwen t ap pran yon bon ti tan. Depi maten, m ap batay pou m pale, men chak fwa m wè m pale, m konnen ke m p ap gen kouraj pou m pale, pawòl la p ap ka soti. M te di m ap tann moman pou m pale avèk plis kouraj. Se yon bagay politik ki fèt, ki fèt nan yon kontèks byen detèmine. Se menm batay politik la k ap kontinye. Senatè Kedler Augustin, depi m rive 3 zan nan Sena a, tout moun konnen m gen yon cheval de batay pou lapolis. M pa gen frè m ki polisye, m pa gen, se pa paske m gen moun polisye. Se espri òm deta m ki fè m konprann lè m ap fè kritik, si yo pa ranje sekirite nan peyi a, peyi a pral rive nan sa l rive la a. E konsyans pa m tou, m estime ke yo pa byen trete. E lè m ap batay kont koripsyon, nan ONA, nan tout yon seri de bagay, tout moun konnen l, de bagay ki riske. E a chak fwa m fè batay sa a, m asosye pwofesè avèk ONA ki pa gen anyen, epi gwo zouzoun ak senatè ap fè anpil kòb nan ONA. Dènye bagay sa yo ki fèt la avèk SPNH, tout moun konnen ki pozisyon m pran sou kesyon sa yo deja. E m pa kwè gon polisye nan peyi a k ka di l pa rekonèt senatè Kedler Augustin. Menm jan lè m rankontre de patwouy ki di ke se pa polisye, se paske pa gon polisye pou ka di l pa rekonèt mwen. Ou vle pou yon polisye ta di m l ap al frape mwen menm ke l konnen polisye jeneralman renmen, veritableman. Donk, se yon ak politik, m ba w garanti, Gary, pa gon kenn polisye nan peyi a ke se pa yon misyon yo ba li, ki t ap di l pa rekonèt senatè Kedler Augustin, oubyen ki t ap frape Kedler Augustin, oubyen ki pa renmen Kedler Augustin, ke l pitit Desalin, ke l PHTK, ke l pati politik li a. Yo pa renmen m pou mwen menm, y ap renmen m pou travay mwen, pou angajman m pa rapò a yo menm. Donk, mwen kwè ke gon batay politik k ap fèt nan peyi a, ke m ap kritike pandan lontan, e m anonse se la ke n ap rive. Se yon batay politik san fwa ni lwa, ki rive jodi a nan dènye bout la. Jodi a, pandan ke m ap soufri la a, Gary, se de bagay m ap kenbe. Pou m te gen fòs, pou m te pale, pou m pa kriye, m te mande Bondye sa. Epi dezyèmman, pou m fè pridans, pou m pa di sa m pa dwe di, menm si m viktim. Mwen pa mande biwo Sena a, ni pouvwa an plas la. M pa konnen, m ap tann rapò lapolis. M te pale avèk direktè Normil Rameau. M ap tann reyaksyon Sena a. Mwen, mwen kwè ke m oblije fè yon efò de grandè dam jodi a, pandan m ap soufri a, pou m pa sede paske se yon pwovokasyon li ye. Konjonkti politik jodi a. Senatè, yon ti moman. Senatè, tann, èske w panse gon sektè ki manipile polisye sa a? Se yon pwovokasyon òkestre, planifye. Mwen se senatè e chak fwa m di gon kesyon chofè a poze m kesyon, li mande m, ou se senatè an fonksyon? Epi mwen di wi. Alò mwen m panse se sa k ta pral pèmèt ke m gen plis pwoteksyon. E se pa t sa. E mentenan, sa k ap pase la, se pouswiv Gary. A chak enstan gen de nèg ki bezwen m ba yon solidarite, yo fè yon dosye sou do m. Yo fin voye m monte sou pretèks ke m ap solidè, epi lè dosye a pa pase, yo fè yon dosye sou do m. Tande, poukisa maten an sou fowòm senatè yo, ou lage entèvyou Sorel te genyen avèk Louko a? Èske Sorel Jacinthe genyen kèlke yon sètèn responsabilite nan sa k pase w la? M pa fè bagay konsa maten men soufri m soufri depi yè swa mezanmi. M pa lage bagay Sorel maten an non. M pa fè bagay konsa mezanmi depi yè. e depi yè ke yo fè mache. Ou konprann? Se pa m ka fè bagay konsa sou fowòm nan maten an. Donk, mwen menm, mwen panse ke gen anpil men kache la. Esprit de grandeur d'âme mwen ban mwen ke jodi a, dosye sa a, si m al trete, oubyen si m ap kite ògèy pran m pou l al trete pou mwen menm sèl, monchè, m ap al bat pou m sove pèsonalite m, pou m montre ke se yon senatè m ye. Sa pa dwe rive m, fòk yo vanje. M gen enpresyon tout repiblik la ap koule gare. Paske se yon pwovokasyon li ye, e m konprann li sa tou. Tann mwen, tann mwen. Rezon ki fè ke. Ki, tande, ki sektè ki fè pwovokasyon sa? Piske se yon polisye, swiv mwen byen, se yon polisye, gon alèt sou yon machin, ou di kounye a ou idantifye w, polisye yo menm si a komisè a pa t idantifye w. Mentnan, ki kote sektè sa sòti? Pwovokasyon sa se pou kisa, senatè Kepler? Paske yo pa ka di ke m pa t idantifye m. E m ap di w, m ap avwe w ke m pa t ap pran kou yo si m pa t ap di m senatè. M di w se a chak fwa m di m senatè m sovajri a fèt. San sa m gen enpresyon yo te ka ale avè m, se nan raple m senatè. Pa bliye ke lè m ap pale, m di w lè yo pale avè m, m bezwen konn si se kidnapè oubyen polisye. Pou m pwovoke yo ankò, wè mo m te di, m oblije vin di m se senatè ankò. Paske chak fwa m di m senatè, m konnen m ka pran kou. Men, m vin rezinye m, m di pran kou ou pa, si se yon kote y ap mennen m pou y al touye m, fòk mwen ka konnen, pou m ka pran yon jòf toujou pou m konnen èske se polisye vre. Epi m redi sa ankò. Senatè yo di w se yon pwovokasyon. Pwovokasyon an pou kisa? Mwen m panse ke Gary, ou se yon gwo analis politik nan peyi a. Gon batay politik k ap fèt nan peyi a, a chak enstan ki pran yon fòm. E gen de moun k ap fòse lòt moun bay solidarite yo a batay sa a. Si moun nan pa aksepte bay solidarite l, tout bagay kapab fèt. Premye bagay ki te rive m, se te yon dosye chèk yo te mete nan Sena ak sekretè. Se nan fòse prezidan an ekri yon lèt. Dezyèm dosye ankò, yo di m pran 100 milyon dola nan kesyon lè yo t ap fè batay pou premye minis lan pa monte a. Sa yo wè, sa vle di ke yo kòmanse sal repitasyon m. Dezyèm bagay, yo vin lage m nan men pèp la pou pèp la manje m. Twazyèm bagay, se sa pou te touye m, asasine m. Donk sa vle di ke kèlkepa, e lè w swiv a chak enstan, gen de moun k ap pibliye de bagay, w ap rann ou kont ke sa a pase, epi m gentan m ap gade maten an la, yon pakèt bagay k ap ekri. Gon kote yo di m nan komisarya Petyonvil, gon lòt nòt mwen wè ki ekri ki di ke yo ki menm avèk yon kagezon zam. M si e sèten ke nòt sa yo te gentan ekri avan menm ke yo pran m. Kan yo fin pran m epi l lage. Donk, ou konprann kèlkepa, jodi a, mwen se prezidan komisyon jistis ak sekirite piblik. E mwen te di ekri sou fowòm lan, mwen di senatè Tildor, mwen p ap janm pale nan non prezidan komisyon jistis ak sekirite piblik tout tan ou menm ou pa ekri fòmèlman tout otorite yo pou di men ki moun ki prezidan chak komisyon. E m te mande l fè sa. E m te di yo kòm senatè nou pa ka rete la, nou pa fè okenn kontwòl, nou pa fè anpil pale. Fòk nou pale. Mwen menm si w pa vle fè prezantasyon ofisyèl, pa gen nèg ki ka bloke m, mwen pral fè travay pa m antanke senatè. Donk, gen anpil anje nan kesyon an. Wè? Donk mwen menm, mwen kwè ke jodi a, fòk mwen aksepte mwen an olokos pou m fè yon dènye apèl ankò. M fè yon dènye apèl pou m di mesye yo, peyi a pa merite sa, mesye. Wi. Ou mèt poze. Wi, senatè Augustin. Wi, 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 Kanpàn. Wi, anfèt, èske li pa t ap petèt mye ou ta kite yon fenèt ouvèt, dans la mesure où se ta yon malantandi ki rive e ke gon machin yo met alèt sou li, men ou menm ou konnen ke machin pa w la pa nan zak konsa, E polisye yo kòm se machin nan y ap chèche e lè polisye yo vin tonbe sou machin nan yo menm gen yon grenn polisye selon sa ou sot soulinye ki li menm deside frape w dur men se yon grenn polisye èske sa pa ta ka rive ke se yon polisye ki petèt genyen li menm de fristrasyon pa l oubyen estrateji pa l pou l eksprime l, kòm nou konnen ke nan moman sa yo la gen anpil polisye k ap eksprime ralbòl yo e gen anpil ki soulinye ke pouvwa sa a ki se kontinwite de pouvwa Tèt Kale a fè yo anpil mal nan fos pwomès. E li ta deside, li menm, pandan ke w ap di ou se senatè, e li menm li konnen sa l ap viv ki tèlman mal, li gade wè jan w ap byen viv kòm senatè, e l deside frape w, li menm. Epi, sa rete kòm yon malantandi, yon machin yo t ap chèche ke se pa machin sa a, men kòmsi tout sa ou eksplike la yo, e ke l pa ta sa ditou, li ta sèlman, m te byen di talè, yon fenèt ouvèt ke yon polisye deside pou l frape w, imilye w, fè w kouche malgre ou di ou se senatè. Bon, se yon fason politikman pou moun wè kesyon an, fason pou moun konprann yon bagay, se yon dwa lib li ye, chak moun ka konprann li fason pa l, m dakò sa ou di a, se yon opinyon, men an menm tan tou, li kapab parèt biza pou sèten moun, lè ou vin brake sou yon machin, menm si ou te gen alèt sou li, machin nan gen jewofa, vit li fime, Se pa ou menm ki di moun nan desann vit, depi a 10 mèt moun nan desann vit, vini vit dèyè. Moun nan se senatè. Lè w fini, ou parke zam sou li, li desann vit la, li di w se senatè Kedler Augustin, pansan ke pa gen anyen k ap pase. Ou pa okipe l. Lè w fini, ou di l desann vit dèyè, li desann yo san pwoblèm malgre l senatè, malgre l gen jewofa. Lè w fini, ou deside ankò, ou di se pou l desann machin nan malgre atik 114 la di ke se senatè, machin nan envyolab. Li gen dwa dakò, li gen dwa pa konnen. Li dwa gen yon grenn moun ki pa konnen. Men si m di w se senatè, ou te gen dwa chèche konn si se vre. Lè w fini, ou di m desann kanmenm, ou pa t gen dwa antre nan machin mwen. Lè w fè m desann ankò, ou di m se pou m kouche atè a devan tout moun yo. M fè l ankò, m pa replike, m pa pale, m pa di anyen, m aksepte l. Ou mete pye sou kou m, m pa replike l. Ou fin ou pran kòd, ou mare m, m pa di anyen, m pa replike, m pa ka fè anyen. Sèl sa m ap di ke m se senatè Kedler Augustin, m se senatè an fonksyon, verifye mesye, verifye mesye. Senatè, senatè Kedler. Chak fwa m di sa, ou frape m pi fò. Senatè. Tann, tann yon ti moman, kite l fini, kite l fini. Kite l fini. Kontinye, senatè. Donk, mwen menm, mwen kwè ke se pou m di ke se yon moun ki te detèmine. E petèt ke kote ou gen rezon, se ke mwen menm se lespri. M te gen dwa fè, m p ap fè eka de langaj, m te gen dwa di se yon patwouy ki kraze, men m p ap di l. Si w poze m kesyon konbyen polisye, m ap di w wi, se li sèl ki te gen konpòtman sa a. Lòt yo, se kouvèti ke yo te fè. Donk, li posib ke si gen yon patwouy polisye ki vin nan bagay, li pa nesesèman ke tout moun t ap gen menm konpòtman, e de fèt yo pa t gen menm konpòtman. E li posib tou ke yo tout pa t pataje l, lè yo vin konnen ke yo pa konnen si m ap pale konsa avèk misye tou. Petèt sa k byen li yo pa konnen si m ap, yo pa menm konn si se senatè Kedler Augustin, si se non misye yo te vini. Ou konprann? Men, sepandan li menm, mwen pale avèk li, m di se mwen menm. Bon, sa w di a se yon remak mwen fè tou, paske m pa tèlman wè lòt yo vin pouse m ni anyen non, se li sèl ki kenbe m depi. Donk, senatè, kite m kontinye a sa Kanpàn t ap di an. Kèlkeswa polisye jodi a, pou sòm fristrasyon yo genyen, li fò posib aske yon polisye reyaji konsa, keseswa pa rapò avè w, keseswa pa rapò a yon minis, keseswa pa rapò a yon sekretè deta, nenpòt ki moun jodi a te kapab rive nan bagay sa. E sa k fè tèz pwovokasyon, konplo lòt nèg ap fè a, m ta renmen w reflechi, w byen agimante l. Paske se pa tout polisye yo te fè w sa, se yon sèl ki t ap fè w sa. Donk, si se yon polisye ki nan sendika, yon polisye ki nan mouvman Ki nan 509. Ki nan Fantom 509, bon se Bondye ki sove w, senatè. Gary, Gary, e poutan Gary, pa gen anyen ki di si se yon polisye 509 se Bondye ki sove l non. Revandikasyon polisye nan lari yo, m toujou pote yo. E yo konn sa wi. Sa vle di ke pa gen anyen ki di polisye nan lari yo ta pral reyaji konsa non, si se nèg yo se 509 oubyen moun k ap revandike yo. Pa gen anyen ki di sa. Pa ditou. Se pa, yo, mesye yo konn jwenn moun, yo pran kle machin moun. Yo pa bat moun, yo bare moun, ou konprann? Wi, mwen panse yo ta pral pran machin nan men m, se mesye, m te panse se 509, men m te gentan konnen yo t ap pran machin nan nan men m, m konnen ke yo pa t ap frape m. Paske yo swiv fonksyònman chak moun nan Sena a. Yo swiv Grenn nèg sa, grenn nèg sa li te chèf operasyon an? E m pa konn kiyès ki te chèf operasyon an, men Mwen panse gen fristrasyon, gade. Misye gen tout kalite. Èske nou repiblik? Se meyè fason pou yon moun gen yon enstitisyon yerachik ki nan lapolis pou w ta eksprime pozisyon w. Si w vin fè yon travay, m ka konprann pou yon grenn senatè, polisye ki gen dwa pa rekonèt senatè Kedner Augustin. Men, si m di w se senatè Kedner Augustin, mwen pa janm ezite. Tout sa w di m fè, malgre m konnen m pa oblije fè yo, malgre m senatè, mwen fè yo. Ou pa ka di m ke ou pa t gen desen non. Dotanplis ke lè m nan machin nan, mwen m konnen m bon wi. Paske m pa kwè se bon polisye. Premye bagay mwen di w, m pa kwè se bon polisye. Si sa mennen mwen nan komisarya a, mwen kwè ke se bon polisye. Donk, otreman di, kèlkepa, m pa di tout te gen menm konpòtman, paske m pa kab fè manti sou yo. Si yo ta vin kanpe devan m la, yo ta vin, m te wè l, m ap di, bon, m pa menm konn si se la menm. Men sa a, se sa l te fè ansanm avèk mwen, e l te nan patwouy polisyè. Jodi a, mwen, se polisye. Kisa w ap mande? Kisa w ap egzije? Paske kòm ou sa pase w, kisa w ap mande kounye a e kisa w ta swete ke otorite yo fè nan dosye sa? Bon, e se la ki, se sa k fè ke m reflechi anpil. M panse ke se yon dosye pou nou pran avèk anpil tak. Sikonstans patikilyè, la sikonstans kanpay m sot bay ou sot ban mwen la yo, se la m ap vin avèk yo. Mwen nan moman efektivman gran fristrasyon, ke mwen menm, m kanpe dèyè pledwari m ap fè pou yon meyè kondisyon ni pou polisye ni pou komisè, m toujou kenbe l. Se pa sa k ap fè m chanje pozisyon, m di yon bagay, non, m se yon kòmandye, m se yon òm deta. M gon pozisyon, se paske m kwè ke l bon ki fin genyen l. Sa pa fè m gen avantaj. Mwen kwè ke nou nan yon sikonstans ekstrèmeman difisil kote lapolis la. Paske sa k pi di a, m pa vle di l, ou remake m pa vle di l antank otorite peyi m. M sispèk sa. Pa de gete de kè ke m ap di m yon nèg avèk inifòm polis, m pa konn si l SPNH, lè m fini, m pa konn si l kidnapè, m pa konn si se yon moun yo voye touye m. M panse ke yon otorite, ou wè m gen jèn pou m di l, m pa gen dwa di sa paske se avili yon peyi lè w di sa. Paske depi w te yon polisye fòk ou te an pè, ou te santi ke ou an sekirite. Men tel n'est pas le cas akoz fristrasyon, movèz jesyon ki la depi lontan e k ap kontinye. Donk jodi a mwen menm, sitiyasyon polis la trè difisil. Mwen wè ke SPNH, an depi di fèt li mande dwa pou l fè sendika, mwen wè l ap kontinye ale pi lwen. Mwen pa jwe ak bagay sa a. On moun ki gen zam k ap revandike e l fristre. Koulye a, jodi a, pa gen moun ki konn kilès on moun ki se bon polisye k ap revandike, kilès on moun ki antre nan mitan yo, anndan popilasyon an. E mwen menm tou antanke prezidan CSPN, m pa ka ap ankouraje Leta pou l al voye lòt polisye al batay avèk lòt polisye, oubyen pou l al voye lame Dayiti al batay avèk li. Donk jodi a, pa rapò a detèminasyon mwen nèg yo gen nan batay sa a jodi a, e konsesyon m wè k ap fèt ki pa aksepte, mwen kwè ke jodi a, tout mande m ap al mande pou sanksyone polisye, pou sanksyone moun, m kwè sa p ap itil mwen anyen. Se pou m aksepte ke m viktim. Pou m di Bondye mèsi ke m pa gen lavi sov, ke m pa gen lavi, ke m pa mouri, ke m gen lavi sov. Pou m kontinye mande tout nèg k ap fè politik yo pou m di yo mesye, kote nou prale la a pa bon mesye. Se pa m pral wè yon sèl moun k ap mouri, nou tout ka mouri. Ou konprann? Paske se yon ensekirite jeneral. Nèg yo gen zam. Kounye a chak moun pral gen zam tou. Fòk nan pouvwa a, ni nèg k ap fè politik yo konprann ke jodi a, Mesye, m se pwofesè dwa konstitisyonèl. Lè w gen yon Leta, ou gen pwoblèm o nivo de la fòs piblik, kòmsi moun pa an sekirite paske Leta karakterize pa dabò yon popilasyon, yon tèritwa, epi la pwisans piblik. Ou pa gen la pwisans piblik. W ap wè polisye, w ap mande si se polisye. Ou ta sipoze al tcheke polisye, polisye ap revandike dwa, epi se pa li menm ki ka pwoteje w. Donk, jodi a, kisa w rete la? Vous n'êtes plus un État. E lè w pa yon Eta, men w ap fè, ou fè pati mond la kanmenm, ou wè kisa k pral vini. Kisa k pral vini la? Kisa k rete? Gen de sitwayen k ap mande pou blan antre, pou tout moun. Otorite, m pa pral di sa. Men, pa gen anyen k rete la ankò. E m panse ke nou tout ap pèdi. Mwen vle sèlman lanse yon apèl a tout nèg k ap fè politik nan peyi a. M pa gen ògèy ke yon polisye eseye imilye senatè Kedler Augustin. Frape m ki ka gen konsekans, m pa konn kisa k pral pase nan jou k ap vini yo. Men mesye, m di nou, m pa pral mande sanksyone pèsòn moun. Mwen vle ke tout nèg k ap fè politik yo, pouvwa ak tout moun, mesye, an nou fè yon jan. Paske mwen, mwen pa wè anyen m ka fè la. Mwen se anvi m anvi bay vag, kite peyi a. Ou konprann? Sa vle di gen anpil moun se sa ke y ap fè tou. Nèg yo genlè panse se jwèt. Moun gen zam nan men, moun grangou, epi rebelyon anndan yon kò ki ame. Ou pa gen anyen ou kapab fè. Donk sa vle di ke e nèg yo itilize tout kalite teknik, sa yo rele 100 fwa ni lwa. Nèg yo itilize tout kalite teknik, kit tout moun mouri. Men depi nèg yo gon vize politik, depi yo ka avanse ladan, tout moun se jibye, y ap deplase pyon. M ta vle di nèg yo ke pwochèn pyon y ap deplase a, mesye, an nou deplase yon pyon kòmsi pou pèp la wè nou yon lòt jan, pase se tout moun, ou sot di l la, dayè, tout moun ki nan Leta, pèp la pa vle wè. Avèk nivo de fristrasyon. E nou kapab wè sa. Lòt jou la, pèp la prèske soti a 95 pousan pa vle wè prezidan Jovenel Moïse. Viv mesye opozisyon yo. Chak nèg kwè ke depi l al nan opozisyon, li tou eli. Epi l gentan travèse piw. Epi lòt semèn la, prezidan an pran arete a, li konstate nèg yo fini. Epi m wè menm pèp la ap di y ap, yo pa vle wè nèg yo, pou yo remèt machin, eskize mwen. Donk sa vle di ke se nou menm ki nan Leta yo pa vle wè. Poukisa? Paske yo estime nou sèl ak Leta pou tèt pa nou, epi nou kite y ap soufri. Mwen menm, an òm deta, Gary, m pa pral kite ògèy fè m ale pou m al mande yon sanksyon ki ka chavire tout peyi a. Paske sa k rive m nan semèn yon pretèks. Veritab koz la yo pa bay. Sa m vle di la. Alo? Alo? Wi, wi. Wi, senatè. Mwen se sa m vle di. Dakò. Mwen pa pral mande anyen. E m ap tann rapò lapolis la. Ok. E m pa fè manti, e komisè a tande tout sa m di yo, tout sa m di yo, li te di yo. Brèf. Men jere kesyon plak lan wi, senatè. Paske gen anpil kesyon ki ap vin jwenn nou k ap mande konbyen tan machin nan te gen san plak, ou s on òm de lwa, kijan l fè san plak, ou konprann, gen anpil kesyon. Ebyen jisteman, jisteman, w ap an ap wè machin nan. Sa k pase jisteman, sa pral desann paske m te bay anpil presyon. Se pa mwen menm pou yo te fè plak la epi gon moun prèske pa gen tout avèk li, m te di ti Prete m yon lòt machin an atandan. M ta soti san li, donk kòm yo te epi plak la vini, asirans tout bagay, epi li vini. Bon, e se sa k fè, e se sa k fè mwen menm tou, m te trè kowoperatif avèk yo. Senatè Kedner. Wi, Gary. E, kesyon a di depi 2 semèn, plak ou asirans ou tout la. E yo rele m yè, yo di m sa, epi yè, pandan mwen soti, aprè bagay la, m gade gwoup la, epi m wè Kestè a di sa sou gwoup la. Li di sa sou gwoup la, wi. Li di sa sou gwoup la, epi men Bèlen te rele m, epi l di, a, plak la la. Li te rele m yè, li di m plak la la. M di Bèlen te rele m tou, jisteman, e desann m t ap al desann pran li. E yo te di m sa, epi m te di m t ap vin pran l kanmenm. Men senatè, poukisa w sikile avèk machin san plak la? Bon, bon, nou ka toujou di ke poukisa m, apa m ta pral chèche plak la. Donk, petèt se pretèks la ki bay. Men, nou ka di tou, poukisa lè m di m se yon senatè, zanmi an pa enterese konn sa menm e ke l wè se frape pou l frape pi fò? Wi, ou gen dwa poze sa kòm kesyon. Ou konprann? Poukisa e frape l wè pou l frape pi fò e ke poukisa sa enève l a chak fwa m di se senatè m ye? Petèt sa ka vle di tou senatè bagay yo melanje nan peyi an. Kòmsi di ou senatè, ou depite, wè ou son otorite, donk bagay yo melanje. Se kòmsi nou anachi primitiv tou. Se pou nouvèl li ye, tout moun konn sa, depi kèlke tan nan peyi a, bagay yo mele tout jan, veritableman. Yo mele tout jan, se sa k fè ke. Èske ekip a senatè yo menm? Bon, mwen te di ke Bondye toujou ban m minimòm de sajès sa a pou ke m te konpòte m, e m kwè ke si se pa t sajès sa a, m pa t ap la jodi a. Paske m pa janm replike yon fwa ansanm avèk yo. M vin rann mwen kont ke m la pou m mouri, se tout sa yo di m fè, m fè. E moun ki t ap gade sou Piblen, yo mete nou touche, yo fè tout kalite bagay, moun yo pa konnen, tout moun kè sote. Sa vle di ke mwen, m aksepte l e misye pa ka di ke m te, a oken moman de la durée, m ap di sa, m pa janm pale avèk nèg yo mal, jiskaprezan. M pa janm pale mal avèk misye jiskaprezan, di yon mo kòmsi m ta kapab di w, m ta fè yon atent a otorite polisyè. E, men, zanmi an te 100 fwa ni lwa. Li te 100 fwa ni lwa paske a chak fwa m vin senatè, olye m panse sa t ap pwoteje m, se pi grav li te pi grav. Trè byen. Antouka, nou menm, nou swete Men fòk mwen di, komisè a te vin kote m, e li te dezole anpil. Komisè Gospel. Gospel, wè. E misye, se pa manti m ap bay, li ka rele, li di li pa gen mo, misye met de men nan tèt. Misye di, waw, ou pa di si se ou menm, senatè. M di wi, e pa menm yo menm ki mande m, se mwen menm ki di se mwen menm, se mwen ki desann pitit mwen. E lè m di misye sa, l met de men nan tèt. Misye di m li pa gen mo. Donk, de tout fason, mwen menm, apèl m ap lanse, m di la, se apèl sa a. Mwen viktim, m pa konn sa k pral pase pita, paske m te malad deja, trè grav. Men m kwè ke sa ka pral vini pou peyi a, Gardy, li pi grav. Sa k fè m di l pi grav? Se pa paske m panse ke SPNH pral batay avèk lòt polis. Se pa paske m panse lame Dayiti pral batay avèk yo, non. Se pa paske m panse nèg pati politik yo pral fè de manifestasyon pou chofe pouvwa a pral gen dife. Se paske m konnen tout bagay yo prepare pou gen eksplozyon nan peyi a deja. E sa k prepare a, se sitiyasyon ekonomik lan. Chak fwa nouvèl sa yo rive, se moun ki p ap vini. Alòske pou nou jwenn yon kwasans ekonomik, pou nou jwenn yon otosifizans alimantè, pou nou anreye chomaj la, pou kreye travay, pou kreye richès nan peyi a, nou pa gen gwo bagay nou kapab fè, paske nou pa pwodui anyen. Endistri touristik la, moun k ap vini vwayaje nan peyi sa a, lapè pou ladwàn rantre ti kòb avèk DGI, se yo sèl ki sipò nou. E sa k ap pral fèt la, se fè ladwàn fèmen, se fè DGI fèmen, se fè moun pa vin nan peyi a. Nou te deja pòv, se fè ke pa gen mwayen, se fè ke yo p ap ka peye enfimyè, yo p ap ka peye pwofesè, yo p ap ka peye polisye, se fè ke moun yo vin maleyab e vilnerab plis pou nenpòt ki moun ka jwe ansanm avèk yo pou fè volonte yo jan yo vle. E se poutèt sa ke mwen rive la. Se pa vrèman paske bagay politik sèlman. Se paske m pa wè espwa, paske m konnen pwoblèm peyi a e pwoblèm mwayen l. E chak sa k ap fèt la, se pi bak y ap fè nou fè bak toujou. E piske y ap fè nou plis fè bak, se plis mwen santi ke pa gen okenn mwayen pou jwenn lapè nan peyi sa. Trè byen. E se tout sa yo ki rive konplètman. Mèsi anpil Gary Pierre Paul Charles, Mèsi anpil e bon retablisman. Bon retablisman. Bon kouraj, senatè. Bon kouraj. Mèsi bokou. Dakò. Trè byen. Se te donk senatè Keder Augustin Val. Wi. Mwen la wi, Gary. Bon, ekout, enfòmasyon nou konfime. Donk.